Lakou a pou nou de, Sendomeng o lakou a pou nou de. Rivyè a pou nou de, Dominiken o rivyè a pou nou de. Ou gen dwa fè kanal, nou menm tou nou gen dwa fè kanal. Dominiken yo toujou ap fè presyon sou Ayisyen yo ki deside pran desizyon pou rekontinye avèk pwojè kanal irigasyon an nan rivyè Masak la. Pa bò kote gouvènman dominiken an, yo toujou rete fèm sou pozisyon yo depi lè yo te bay lòd pou fèmen fwontyè a nan Dahabon, Wanament, nan lide pou fòse Ayisyen yo abandone pwojè kanal irigasyon an. E si sa fèt, y ap tou oblije reouvri fwontyè a ankò pou mache binasyonal la kapab kontinye. Etandone se Ayisyen yo yo ap tann pou abandone pwojè kanal irigasyon an, pa bò kote Ayisyen yo, yo fè konnen si se pou yo menm yo mèt fèmen tout fwontyè yo e yo mèt kite fwontyè yo rete fèmen menm pou 10 an, kanta pou abandone pwojè kanal irigasyon an, sa p ap fèt ditou. Yo prefere soufri grangou, yo prefere ret grangou pou yo abouti avèk rezilta sa a. E yo fè Dominiken yo konnen y ap montre yo se yo menm ki manman libète, se nou menm ki te pran libète deja, e lè nou t ap pran libète a se pa kado blan an te fè nou, se ak san nou, se ak grangou nan vant nou, nou te chanbade blan yo lakay nou, e lè nou deside ini nou pou n fon travay, n ap fè l. Kidonk, kanal irigasyon an p ap kanpe sou okenn pretèks. Pou ayè vandredi a, nan sware a, Ayisyen yo toujou rete fèm sou pozisyon yo, yo toujou rete veye kanal la pandan tout nwit la. Yo t ap fè mizik, pase tout tip mizik, e genyen ti mesye Bsap yo tou ki te sou tèren an, ki t ap vizyalize tout travay k ap fèt yo, ki t ap veye kanal la vrèman ansanm avèk popilasyon an. E genyen anpil moun tou ki genyen gwo baton, sa k gen sèpèt, sa k gen manchèt, genyen ki gen dwa gen fè nan men yo, men sèlman fè a pa t parèt pou moun te wè l. Kidonk, tout moun te sou brenzeng yo, y ap veye kanal la pandan nwit la e pou pandan jounen an, yo kontinye ap frape. Ebyen nan videyo sa mwen vin eksplike w kèk rezon anplis ki fè w wè dominiken ap tire pye konsa ki fè yo pa dakò pou priz la pran nan rivyè masak lan. Kite m eksplike w. Premyèman, depi priz lan fini, sa vle di kanal la fèt e dlo a rantre nan kanal la, pwodiksyon agrikòl pa nou an pral ogmante nan plèn nan. Yo p ap ka vann nou manje ankò pliske nou menm n ap kapab pwodui tout tip manje. Dezyèmman, gen yon kesyon de mendèv ayisyèn an Repiblik Dominikèn. Sa vle di, yon seri de Ayisyen ki kite Ayiti, k al travay nan Sendomeng. E se si yo jwenn mendèv la a bon mache. Ebyen, mendèv ayisyèn nan ki te bon mache lakay yo, yo p ap chwazi rete travay an Repiblik Dominikèn ankò si tout fwa agrikilti pa nou an remanbre. Y ap prefere retounen Ayiti pou vin travay nan peyi Dayiti. Kote ke agrikiltè dominiken yo, yo p ap jwenn yo ankò e yo pral gen pwoblèm. Twazyèmman, Si pwojè a reyisi, si agrikilti nou relanse, agrikiltè ayisyen yo ap rete travay lakay yo e pwoblèm tè pa wouze, kesyon y ap di w tè sèk, n ap veye lapli, nou p ap nan kesyon veye lapli ankò pliske tout tè ap wouze alèd de dlo sa k ap rantre nan kanal la. Answit, pwodui agrikòl lan pral disponib sou mache pa nou an. Sa vle di, Nou p ap bezwen travèse nan mache binasyonal la pou nou pral achte yon bannann nan men Dominiken. Nou p ap bezwen pou nou pral achte yon tomat, yon piman, yon papay nan men Dominiken. N ap gen dlo nou, n ap kapab fè yo lakay nou. Sizyèmman, gen posibilite pou deviz nou an ogmante. Lè nou pale de deviz, n ap pale de kòb. Sa vle di pou goud nou an pran yon ti valè. Kidonk, lajan ameriken an kapab fon ti bese. Depi w ap pwodui, otomatikman, kòb ou a ap vin genyen plis valè, ni pèso a ou wè k ap vale tèren, ni dola ameriken an k ap vale tèren, otomatikman n ap pwodui, kòb sa yo ap fon bese paske deviz pa nou an li menm, l ap ogmante. Kidonk, se yon obligasyon pou priz la pran nan kanal la e fòk kanal la fini pou nou leve defi a, se pou nou leve eskanp travayè nan Nòdès presizeman moun k ap viv nan ba Maribawo. Mwen menm mwen renmen travay la k ap fèt la, se sa k fè mwen deside toujou pataje enfòmasyon ki gen pou wè avèk kanal la pou tout moun kapab konnen kòman moun Wanament, kòman moun nan Nòdès ap kenbe malgre tout presyon vwazen an ap fè sou nou. Nimewo sa w ap gade nan ekran an, se agwonòm Jameson Bernabe ki pataje l sou paj Facebook li paske li menm tou antanke agwonòm li renmen travay la, se yon travay konsa l ap fè nan sektè pa l nan peyi Dayiti, li t al vizite peyizan yo e li pran nimewo peyizan yo. Pou si tout fwa yon moun ta gen posibilite, gen volonte pou kontribye nan travay la k ap fèt la, ou kapab kontakte nimewo sa ki nan ekran an. Menm lè w te gen 10 goud, 25 goud, 100 goud, 1000 goud, kèlkeswa sa ou ta vle bay la, swa yon moncash, ou kapab toujou kontakte nimewo sa pou w kominike ansanm avè yo pou w kapab bay patisipasyon pa w pou pwojè a kapab kontinye, sètadi pou yo kontinye avèk rèv ansyen prezidan Jovenel Moïse. Ou wè pwojè kanal irigasyon sa, non sèlman li gentan bay dominiken an pil pwoblèm, ebyen lè pwojè sa tèmine e agrikilti nou remanbre dominiken pral gen pwoblèm pi rèd. Kite m eksplike w kisa k pase yè. Yè vandredi a nan aprè midi genyen yon videyo ki pral souke entènèt la kote ke genyen yon dlo ki rantre nan yon kanal. Kote ke ayisyen yo ap rele anmwe dlo a rantre nan kanal la, nou pral gen manje, agrikilti nou pral remanbre elatriye. Ebyen, Videyo sa bay dominiken anpil anpil pwoblèm. Menm prezidan dominiken an Luis Abinader gentan panike. Li gentan voye pòt pawòl li a ki rele Romero Figueroa gentan sòti kominike sou dlo sa ki rantre nan kanal sa. Men lè m wè videyo sa, m te anvi fè videyo pou m eksplike sa, mwen analize videyo a. Premye sa m wè, m wè kote dlo a rantre a kanal la pi gwo. E aprè sa, mwen wè 2 gwo traktè k ap fè dlo a rantre, poutan nan kanal irigasyon nan rivyè Masak la, poko gen traktè. Mwen vin sispèk se pa dlo ki rantre nan kanal rivyè Masak la. E aprè sa, mwen pral chèche toujou konsènan videyo sa, mwen pral rive jwenn se yon ansyen videyo depi 2022, 2021, kote ke Ayisyen yo te gen yon pwojè kanal konsa yo t ap fè nan yon zòn ki pa menm gen a wè avèk rivyè Masak lan. E yo te fè dlo a pete, se sa k fè te genyen tansyon sa. Ebyen dominiken yo wè videyo a, yo gentan lanse dwon anlè pou al gade vrèman èske ayisyen yo gentan pete dlo a. Genyen anpil jounal dominiken ki gentan ap pale de dlo ayisyen rantre lakay yo. Te gentan genyen anpil anpil pale an Repiblik Dominikèn. E ou wè pwojè sa nou kòmanse a lè l tèmine nèt, lè nou kòmanse avèk agrikilti nou an, sipoze genyen yon baz BZAP ki estasyone tou prè kanal la pou ap veye kanal sa an pèmanans. Paske pou jan Sendomeng te gentan panike jis pou yon dlo yo wè ki rantre nan yon kanal, depi vrè dlo nou bezwen an ta rantre nan kanal la e nou kòmanse avèk agrikilti nou an, yo pral gen pwoblèm. E si yo jwenn pou yo kraze kanal la lannwit, si yo jwenn pou yo voye elimine agrikilti nou pral kòmanse a, y ap fè l, y ap refè l ankò. Kidonk se pou otorite yo, se pou peyizan yo mete brigad an pèmanans k ap veye kanal la e k ap veye agrikilti nou pral chwazi lanse a. Lòt enfòmasyon toujou ki konsène tansyon antre 2 peyi yo, sèt fwa si se sou fwontyè a, men li toujou genyen rapò avèk kanal la k ap konstwi a. Ou kapab gade ekran kounya w ap wè tit jounal nou pral pataje ansanm avèk ou la, tit atik la. Daprè youn nan pi gwo jounal nan Sendomeng ki se Listin Diario, men kisa l di. Fèmeti fwontyè a paralize komès la nan Dayabonn. E daprè prezidan federasyon komèsan yo nan Dayabonn Fredy Morillo, ekonomi Dayabonn nan repoze sou komès antre 2 peyi yo. Sa m vle eksplike w la, si Sendomeng vle pote yon solisyon avèk yon pwoblèm ki poze konsa, olye pou l ta fèmen fwontyè a oubyen avan l fèmen fwontyè a, li ta sipoze deja chèche yon lòt peyi pou l kapab vann pwodui agrikòl li yo paske se Ayisyen ki achte pwodui agrikòl sa yo nan men yo. E menm jan tou pou Ayiti, lè yon pwoblèm poze konsa, olye pou n ta fèmen fwontyè a, nou ta sipoze oubyen avan n fèmen n, nou ta sipoze chèche rezoud kesyon grangou a, kesyon pwodiksyon nasyonal la, fòk nou rezoud li paske nou bezwen dominiken yo pou n achte pwodui a nan men yo. Kidonk, tou 2 pati yo ap fè pèt lè fwontyè a fèmen. Men fwa sa la mwen vin eksplike w kisa jounal dominiken yo kòmanse sòti. Genyen anpil plenyen kay vwazen an. Daprè chèf federasyon komès la, li fè konnen federasyon an ap soutni mezi prezidan dominiken an pran paske prezidan an di li fèmen fwontyè a pou enterè nasyonal. Men, gouvènman pa ka nye kou sa pote sou mache binasyonal la. Prezidan federasyon an ajoute pou l di pèt yo kòmanse fèt pa rapò ak mache a ki pa fonksyone e kòmanse genyen anpil milyon k ap pèdi. E menm si li poko ka fin kontwole kantite pèt ki kòmanse fèt, genyen anpil fanmi ki kòmanse touche e pou rejyon Dayabonn nan tout moun depann de mache binasyonal la. Li di non sèlman komèsan yo touche men sistèm pwodiktif la kòmanse sou bannann kote ke 60 pousan vant yo se ak ayisyen yo fè yo, pwodiktè ze yo nan zòn Moka, Santiago, La Vega, yo tout touche e pwodiksyon poul la tou a 20 pousan ladan yo se Ayiti yo ale menm jan ak tomat la. Li ajoute pou l di Dominiken yo k ap vann tisi nan Dayabonn, Monte Cristi, Puerto Plata, Santiago Rodriguez, tout touche pa fèmeti fwontyè a. Prezidan federasyon an ajoute toujou pou l di bank yo ap rakonte istwa yo, anplwaye yo ap plenyen paske lajan pa sikile, restoran yo. Famasi yo, sektè transpò a, tout moun kòmanse ap plenyen lakay vwazen. Li di nou nan yon sitiyasyon ke nou pa ka sipòte e nou vle ke gouvènman akonpanye nou nan pwosesis sa paske ap genyen dè milyon de dola k ap pèdi epi genyen anpil antrepriz k ap fè fayit. Li mande pou leta dominiken fè yon ankèt pou kapab wè ki kantite dega ki deja fèt sèlman pandan ti tan sa fwontyè a fèmen nan zòn sa. Se la pou m montre w depi ayisyen yo, depi nou ka kenbe menm pandan yon mwa toujou, menm pandan 2 mwa, 3 mwa, fwontyè a mèt rete fèmen la, n ap pouse vwazen an yon leson. Se vre nou nan grangou, pwodwi pa nou yo kòmanse fini, ebyen yo menm tou se dè milyon de dola la ki kòmanse ap pèdi. Se pa daprè mwen menm, se daprè prezidan federasyon komès la nan Dahbonne. Dakò mezanmi mèsi anpil ou tap swiv planèt la. Pa bliye ede nou pataje videyo sa pou plis moun kapab enfòme e kanta pou nou menm nou genyen pou nou rekwaze ankò pa twò lontan nan yon pi bèl videyo. Tchaw tchaw!